Depi nou wè manje, tèt nou pati. Ah Mayoyo, si e pou sa w rayi m nan, ou fèk kare rayi m tande Mayoyo. Ban m ede w mete l atè konpè. Bon konpè Ricky, konpè Faustin granmoun, konpè Faustin menm kòm renmen manje kamoun twòp. Kòmè, jan w wè a, la Womàn m soti. M gen 36 jou dèyè a. Kounye a la m antre pou m ka pase de twa jou avèk frè an. Men ni, bò pa vin nan jwenn mwen ba konsa. Tout sa m fè l pa vle vini. Mwen menm, m pap ba w manti. Mwen m se sèl nèg a on sèl kout zong mwen m ka lage mayoyo atè. Ou wè lè m ba yon nèg on kout pwen, tankou se 20 moun ki bat ou. Ou wè mwen, anyen misye pa ka fè m. Ha, Kawona bro, e patnè m ou ye, ou pa bezwen ap bay pawòl sa ou vin mennen ankèt. Ki ankèt ou vin mennen an? E nan zòn sa ou chwazi pou vin mennen ankèt? Di m ou vin dèyè yon fanm nan zòn nan. Voye tifi a kote m ma ba l konsèy pou. M pap jwe avè w non, ou konnen m ap kase dyòl ou. Vin pale w papa. Bon m di w m pa nan rans avè w frè m. M pap jwe avè w non apa. M pap jwe avè w menn. M pap jwe avè w frè m. M pap jwe avè w. M pa nan rans avè w. M ap touye w menn. M ka fout ou gwo kou apa. M ka fout ou gwo kou menn. Vin pale w menn. M pap jwe avè w non. Ou konnen m ap kase dyòl ou. Vin pale w papa. Bon m di w m pa nan rans avè w frè m. M pap jwe avè w non apa. M pap jwe avè w menn. M pap jwe avè w frè m. M pap jwe avè w. M pa nan rans avè w. M ap touye w menn. M ka fout ou gwo kou apa. M ka fout ou gwo kou menn. M ap touye w apa. Sa k pase w? Yo! M ap fout ou sèl kout kokoye pouri sa baz. Jete sa nan men. M ap fout ou sèl kout kokoye pouri sa baz. Oh! Gade eta misye. W ap peye m sa apa, w ap peye m sa wi, w ap peye m sa wi. Avanse ankò, m ba w vag ou. W ap peye m sa wi. Gade misye. Te pran nan kaka menm. E sitwayen peyi a m ye apa. Ou wè, ou wè, m t ap fout ou sèl kout kokoye pouri a la. M t ap fout ou sèl kout kokoye. Kèt men, bagay sa santi men. Gade men misye. Kèt men, kote m ap jwenn yon ti dlo la menm. Misye ap vin ranse avè m kareman. Ou pa konn sa k kawonabo a? Mawon pou mawon. E moun peyi a m ye, pitit peyi a m ye wi baz. Mawon pou mawon. Pou mawon an. Ou wè baz, ou wè avan yè te gen eleksyon ou pa wè dwèt mwen? Ou pa wè dwèt mwen baz? E sitwayen peyi a m ye wi. Frekan. Fòm konn kiyès ki moun ou isi a. Kèt menn, kot m ap jwenn yon ti dlo la menn. Waw. Kèt. Wouch. Sa yo te moute bagay sa nan men. Jezi. Tou gate nan yo an. Mayo ap peye m sa. Mwen menm Kawonabo k di w sa mayo ap peye m sa. Ap fann tout djòl li, mwen menm map fè l konnen. Mwen misye ap vin banm presyon, l gèlè konnen m konn jwa moun. Mayo gèlè konnen m pè l. Si l konnen m pè l, li fèk kare jwenn. Bagay lekòl la yon bagay tèt chaje menn. Tèt chaje, tèt chaje menm. Yon bagay tèt chaje. Avan yè m al sou teren an menn, ti blan ap montre m yon videyo, sa y ap fè yon elèv pase menn, se dlo nan je. Tèlman yo bat li. Monchè, gon bagay elèv ki nan lari, se yon bagay ekstraòdinè. Elèv pa ka jwenn pwofesè nan vil la. Nan vil la. M te gen mal nan vil la tou wi. Lavil. Elèv pa ka jwenn pwofesè. Chak jou yo nan lari menm. A. Y ap meprize yo. Lè fini pi bèl bagay la. Elèv ap manifeste. Pwofesè ap manifeste. Etidyan yo ap manifeste. Majistra ap manifeste. Avoka ap manifeste. Yo, ou konn sa k bay kè plen an? Kote pou ta jwenn jistis la, l ap mande jistis. L ap plenyen pou jistis, l ap mande jistis. Yo, ou konn sa, e sitwon pou ta met anba nen w menm. Ah, pakèt bagay. Lè fini tou, m te gen mal lekòl lavil la wi, paske manman m di konsa l ap retire m nan andeyò, l pral mete m lavil. Bagay lekòl la bay tèt chaje, man. Mwen, ou konnen lekòl la pa twò enterese m ankò, menm. Lekòl la pa enterese m ankò. Lekòl, bon e lekòl ki kle lavi a, ou di ou pa al lekòl? Yo, ou wè, ou konn sa ki enpòtan? Depi w gen yon bagay w ap fè, ou te gen yon bagay ou te konnen nan lekòl kòmsi ou konn ekri, ou gen la de pale, depi w gen yon bagay w ap fè, bon, lekòl bon menm. Lekòl la bon. Ou wè jan y ap fè fonksyone a la, yon lekòl li ye. E sa k lekòl la? Jan y ap fonksyone a e lekòl. M pa ba w konsèy pou w pa al lekòl la, monchè. Yo, gen ti dam nan menm. Ou konnen l enterese m anpil. Isabella? Wè, Isabella menm. Manzè anfòm wi. Yo, m enterese a manzè anpil wi menn. M tolere l anpil wi menn. Manzè anfòm, li ti bidèl dob. Yo, ou konn tande mizik ki di. E mwen pou te mennen gwo moto sa di gason. Sa bon. A pa misye renmen madanm mwen menn. Tande non. Non pap, lè m di sa, e pou blag, nou konn n ap pale, n ap. Tande non. Manzè gon jan l kanpe menn. Yo, ou konn tande mizik ki di konsa banm bil m ap peye a? Sa se fè dèt m ap peye menn. Yo, sa enteresan menn. M renmen manzè anpil menn. Yo, m ap rive sou li kanmenm. Kanmenm. Fò w rive sou li monchè. Depi w wè son a la moun nan. Ey, men pilon. Pilon! Pi m ba l monchè. Ah monchè, w ap pase lwen nou menn. W ap pase lwen nou. Vini, vini monchè. Li te lage nou nèt. Vini monchè. Mesye, oh. Kolòn. Maestro. Sa k pase? Ah, ou konnen lage nou nèt wi menn. A pa depi avè m pa wè w menn. Kiki papa m bezwen wi. Ah, gon bagay y ap di papa. Si sa y ap di a e vre, m ap gen pwoblèm avè w wi. Ok, n a gentan pale. A pa depi avè m pa wè w pilon. Ah, ou konnen menn, e pa tout tan pou w ap mache koute ka moun. Bon, jan m wè tan sa ye la, piga l fè lapli non. Se yon bagay m pa ka konprann, m ap swiv sa lontan. Peyi Dayiti, depi w fè sa yon ti pakongo pare, siklòn biw nan mouda l. Ton Bouyon! Isabella. Bonjou Ton Bouyon. Mezanmi, apa w fin demwazèl nèt? Kòman w ye? Apa nou? Avanse non, avanse non, avanse. Wè, Isabella. Papa m te di m ou bezwen m Ton Bouyon. E lakay ou m ta prale la wi kounya. M wè w chita la m tou vin kote w. M te di Faustin m bezwen w vre. E se pa twò grav. Sa m te vle di w Isabella. Ou konnen jèn fi tankou w nan laj sa yo, nou kòmanse ap bay pwoblèm. Kòman m ap bay pwoblèm nan? Genlè gen ti gason k ap jwe nan tèt ou. Paske ti gason Èkile yo, ti gason anba bouk bò isi yo, se yon sèl bagay yo fè pou lavi yo. Mache, pran pitit fi moun, bwè ji yo, lage ma atè. Ou konn wè fresko? Wi. Ebyen, jèn gason yo, yo pran fresko a, yo souse l byen souse. Yo bwè ji a epi yo lage ma glas la atè. Se yo pou pran tèt ou. Epi depi yo fin prije w, yo bwè ji a, se ma yo lage atè a. E y ap mache fè moun pou ou. Y ap fè moun pou ou nan rara, y ap fè moun pou ou nan vèy, y ap fè moun pou ou nan kòve. Lè sa ou vin san valè, ou vin tounen w anyen nan zòn nan. Isabella, nan tankou nou ye la a, w ap mache anpe ti rad sou ou, se ou k ap rale gason yo sou ou. Paske lè yon jèn fi ap leve, gen yon fason pou w abiye. Se jan w abiye a k fè moun ap kouri dèyè w wi. Tonton, sa rad la gen yon rad men longè sou mwen. Wi! Men gade tout tete w deyò. Tout tete w deyò nan rad la. Tonton, rad sa yo, e pa rad ki, m pa mete rad pou m atire moun sou mwen, men dayè se manman m ki achte rad pou mwen. Se sa. Manman w k achte rad pou ou? Wi, manman m ki achte rad pou mwen, e manman m lè l al nan mache ki vin a rad pou mwen. Avanyè pase, m ap pase yon kote, m wè w kanpe w ap pale a yon jenòm. Ou menm? Wi. Ki lè sa? M kanpe m ap gade w. M di fò m pale avè w. Lontan, rad sa yo, ou pa t konn jwenn yo sou jèn fi. Se madan marye ki te konn met rad sa yo anndan lakay yo. Men kounya, manman nou k ap gate nou. Monchè, sou do kouzin ou an m te ye a misye yo menn. Nou t ap pale. Kote w te di w te ye la sou do kouzin mwen? Sa w t ap fè sou do kouzin mwen papa? Isabella monchè, ou genlè fache wi. Ebyen sou do kouzin mwen, ou ka sou vant li tou. Pa fè m bagay konsa tande papa. Pa fè m bagay konsa tande. Ou sote sou do kouzin mwen. Kite l vini non, kite l vini. Kite l vini non. Misye panse yon bagay li ye, kite l vini non. Lage m monchè. Lè ou panse m konn wè sa menm. Ou pa vini. Lage m menn. Men misye frekan twòp. Non monchè. Non monchè. Kote misye? Non monchè. Oh oh, sa tonton ap di m la? Ebyen, sa mwen m vle di w Isabella. Se ou menm ki pou mete w nan pozisyon pou jèn gason pa kanpe w nan lari. Ou konprann sa m di w la? Pa lage kò w. Lè yon jèn gason rele w, di l ou okipe, ou prese, ou prale. Ou wè sa m ap di w la wi? Wi tonton. Ebyen, pitit mwen, se sa m te gen pou m di w. Men, pou m byen di w tou Isabella, ou anfòm. Ou anfòm. Sa w ap di m konsa? A pa m di w, ou anfòm. Si yon gason ap koze avè w, li gen rezon pou l koze avè w. Enben tonton, m pa malad. M pa malad. E nòmal pou m anfòm. Wi. Ou bèl timoun, ou bèl timoun, ou leve nan bon fanmi. Ebyen, pitit fi mwen, pou m di w sa, si w ta jwenn yon nèg ki gen mwayen k ap okipe w, li t ap bon. Ebyen tonton, e mèsi pou konsèy yo, paske papa m toujou di m, lè granmoun ba w konsèy, se pa pou mal, se pou byen. Se paske granmoun nan vle byen, vle wè byen pou ou ki fè l ba w konsèy. Mèsi pou konsèy yo, e m ap di papa m, m te kwaze avè w, e lakay ou m ta prale la. Lakay ou m ta prale, m ap di papa m m te fè ti pale a. Bon. Isabella, e m gon lòt bagay pou m di w ankò. Piga di Faustin sa non. Ou konnen. Kòman pou m pa di l konsa? Non, sa m ap di w la, ou gran timoun ou ka konprann sa m ap di w la. Nan lavi, lè w ap renmen, se avèk yon moun tankou m pou w renmen. Oh! Kòman avèk, oh oh. Kòman avèk yon moun tankou w la? Avèk yon moun tankou m pou w renmen. Bon e granmoun ou ye lè fini e tonton m ou ye m mal renmen avè w. Pa di m granmoun. M pa frè manman w, m pa frè papa w. E gade m pou wè m se yon jèn gason. Oh lè fini papa m ki te toujou di m e tonton m. M se yon jèn gason, sa vle di m se yon grandon nan zòn nan tout moun respekte m. Men m pa granmoun pou sa. Alò Isabella, mwen renmen w Isabella. Tande! Lage m ale. Pa di fò, pa di fò, sa w fè la? Salut. Bonswa. Kote w pral la? Lakay mwen m prale wi. Ou sanble avèk yon moun mwen konèt. Mwen menm? Wi, ou sanble avèk yon moun m konn wè wi. Oh! E pa Isabella? Wi. Ou pa rekonèt mwen? M anvi sonje vizaj lan men moun m te konnen an te gen cheve. Ah, m koupe cheve a. Ah, ou retire cheve a? Sa fè lontan. Kote w pral la? Pi ba la, m prale, m pral lakay mwen anfèt. M gon kote m prale pi ba la, ou ka akonpanye m? Ou pap fè anpil tan? Non. Ebyen ok. Pa de pwoblèm. Sa va? Sa va wi. Ou konn kijan papa m ye tou frè m. W ap vin difisil. M vle pou pati yon jou. Pou m pati al di pou avè w. Pou m di w, ou pa renmen m vre? A pou m pati al di pou avè w. M pa ka pati al konsa avè w non. M pa ka pati. Ala li papa! Enhen. Sa w ap fè la avè l la? Se yon ti dyalòg m ap an. An, sa vle di ou bezwen fè yon dyalòg a yon moun, e jous nan tou la pou w vin la pou w vin fè yon dyalòg avè l? Yon enfòmasyon. Yon enfòmasyon. Ebyen jodi a m pral ba w enfòmasyon. M pral montre w enfòmasyon jodi a. Fè a ban m di w yon bagay. M p ap tande anyen. Mwen menm, mwen menm m pral mande w enfòmasyon pa m nan e jodi a w pral ban mwen l la papa. Men pè a fò m tande w tande, ban m di w. Fò w tande m kisa? Demwazèl la m kwaze l sou. Oh! Oh! Papa, ou pa frape? Papa, ou pa frape? Ann ale. M pral montre w yon bagay.